Anpil moun konn jèn atis sa ki se yonn nan atis ki pi popilè nan endistri mizik ayisyen an, ki se Roody Roodboy. Anpil moun pa rekonèt li sou vrè non l ki se Roody Pétiel Dauphin, ki fèt Pòtoprens le 27 jwen 1988. Misye leve nan yon fanmi ki te gen 3 timoun, se li menm ki pi gran pami yo. Nan zòn Ayewopò Entènasyonal Pòtoprens, nan Site Militè. Misye fè etid primè li ak segondè li nan lekòl Dominique Savio, Collège Mixte Roger Anglade, Lycée Toussaint Louverture. An 2004, misye ta rive pèdi bwa dwat li ki se papa l, nan revolisyon enstabilite politik ki te pèmèt Jean Bertrand Aristide tonbe sou pouvwa. E an 2005, te gen yon tonton Roody Roodboy ki te rele Mario Dauphin, ki ta va konn Roody Roodboy gitaris. Depi lè sa a, Roody Roodboy te kòmanse renmen mizik e pasyone de mizik. Piblik ayisyen an te vin dekouvri Roody Roodboy an 2008, atravè konpetisyon Digicel Star. Li te twouve l nan mitan 10 finalis. E an 2010, li te retounen sou menm sou sèn nan konpetisyon Digicel Star, kote ke li te rive an twazyèm nan moun ki t ap jwenn prim nan konpetisyon sa a. E premye mizik Roody Roodboy se Pa Dekouraje ki se yonn nan mizik ki t ap motive l anpil pou sa l ye jounen jodi a. Depi 2018, li se youn nan atis ki pi popilè nan endistri mizik ayisyen an. Anplis, li se premye atis gason ayisyen ki pase etap 1 milyon abòne sou Instagram. E li gen yon dosye sou plizyè hit tankou Manvi Goute w, An Kachèt, Lòbèy, Tranble. An 2021, Roody Roodboy antre nan biznis. Li vin yon aksyonè nan Joker Electronic, li ofri gajèt elektrik nan mete sou mache a. 2 kas ki gen mak yo sou yo, ki se Roody Roodboy. Apre sa, li te lanse aplikasyon li ki se Roody Roodboy, ki disponib sou magazen Google Play Store. E answit, yon magazen rad w ap twouve l nan Repiblik Dominikèn, nan vil Santiago. 24 fevriye 2019, misye ta rive anfante avèk yon dam yo rele Sofia. Men pou l te rann li omaj, an fevriye 2021, li te lage yon nouvo mizik pou li ki te titre Ou pa gen parèy. Roody Roodboy, anpil moun te konnen kòm yon ansyen machann pappadap. Gen anpil moun k ap di kote Roody Roodboy jwenn tout fòs sa, tout kouraj sa, pandan ke Roody Roodboy pa t menm gen yon gran viziblite le 23 oktòb 2010. Manman Roody Roodboy ta rive mouri pa rapò de yon kriz de kadyak, kote ke doktè te mande yon kòb. Yon kòb kote ke yo pa t ka jwenn nan moman ke ka a te prezante a. Wi, Roody Roodboy se yonn nan atis ki sibi de peyi a anpil akoz li pèdi manman l akoz de peyi e li pèdi papa l akoz de peyi. Youn nan atis ki gen anpil motivasyon lakay li e ki travay ki met tèt li la. Ou menm k ap gad videyo sa, pa gade tèt ou twò ba pou w gade, pou w santi ke w pa ka rive nan wotè ke w rive a. A vle di li pa bezwen de mizik, li pa bezwen biznis. Depi l gen rantre de lajan, ou kapab fè siksè. A yon goud, 2 goud, ou kapab fè siksè. Paske Roody Roodboy ki rive nan moman sa la, ki se yonn nan chantè ayisyen ki pi popilè nan endistri sa la, ki se yon machann pappadap, e yon moun ki te kapab, ki gen yon istwa kache, ki viv yon pakèt move trètman pa rapò de anviwònman, pa rapò de enstabilite politik. Ou menm, m ap ka di w travay sou tèt ou pou chak moun kapab yon Roody Roodboy demen e pou plis ke yon Roody Roodboy demen. Si w renmen travay la, pa ezite abòne epi kite yon like pou nou, pou YouTube kapab avize w a chak fwa n lage yon videyo.